E ou menm, m wè w ap mache, ki objektif ou ki fè w la jodi a? Te pran bal nan pwent sa, Kafoufèy. Se moun Kafoufèy ou ye? Nèg Kafoufèy non, chofè moto m ye. Nèg yo vòlè moto m, yo ban m bal. Sa vle di mwen menm, m ta kontan menm, si pandan m la, e yè m al panse nan pwent mwen, yo di m konsa, pou mwen te ka pran kò m fè yon lòt radyografi. M pa gen kòb pou radyografi, e m ap mal manje, m ap mal dòmi. Nan ki okazyon ou te pran bal sa a? M te pran bal la pi wo IPC a. Kay yon bal kase pwent mwen, kraze sou mwen. Èske se nan moman kou Kafoufèy yo? Nan moman kou a. Alò, kisa w ap mande la a kounye a? Kisa w ta vle? Mwen menm, sa m ta vle, m bezwen èd pou pwent mwen sèlman. M bezwen èd pou pwent mwen. Èd la nan nenpòt sans. Sa vle di, kantèske ou la e jèn ou ye? M gen 2 pitit, m fè pitit chak yon manman. E se moto ke m konn kondi. Nèg yo pran vye moto m, nèg yo ban m bal dèyè l, m ap mal dòmi menm non. Jounen apre marizal nan, mwen pa yon seri k ap regle, m desann. E lè m di konsa, pandan grann mwen malad, e m wè sa enpi m pa konn jere se konsa m ap pran kredi, yo di m pa gen kòb mwen. M pa ka ede w de sa, pa m ede w de sa. Se lè bon mwen la sèl, men omwen, si m te manje a, pandan se tan m gen timoun, m gen 2 timoun ki bon pou lekòl. M gen yon ti gason 4 an, m gen yon ti fi 2 zan. M ta kontan ede tou lè 2. Men nou wè senatè a te vizite nou, kisa li ba nou, ou di mwens ki espwa l ba nou? Kay nou boule! Yo boule l. Pandan m ap fè antèman, yo boule l. M pa gen kay mwen menm. M pa gen kay. Yo boule pa m nan tou wi. M pa gen kay mwen. Nou lage. Wi, yo touye pitit mwen. Nou lage. Yo touye l mèkredi. Yo touye l mèkredi 23 out. Mèkredi pou fè 22 jou m resi ap antere l. Yo boule kay la nan maten 13 septanm. Yo boule pa m nan tou wi. M pa gen kay. Boule l. M pa gen kay mwen menm. M pa gen kay. Yo boule pa m nan tou wi. M pa gen kay. Nou lage.